W ap manje kè l, w ap montre kòmsi ou se kriminèl. Kriminèl nan kisa? Mwen menm, atis yo, m di nou sa. Se konsa n ap gade bagay yo, se konsa n ap gade l, ret gade l konsa. Mwen menm m pa ka gade ankò, m gade twòp, m fè silans twòp. Moun lakay mwen pa vle m pale, zanmi m pa vle m pale, tout moun ap di konsa, yo fè atansyon, fè atansyon, fè atansyon nan kisa? M ap mouri, moun k ap tiye m nan, l ap mouri tou. Li gen dwa pa mouri menm jan avè m, men l gen pou l mouri. Enben, e pou letan e letènite m te vin viv sou tè a, nou tout gen pou nou pase sou tè a. Men sèl bagay, se yon konsyans pou nou pran, ti kras tan n ap fèt sou tè a, poukisa nou pa rete, nou viv ansanm, nou viv an pè sou li. Jodi a gen moun k al viv Etazini, strès prèske fin tiye yo, stwok lage yo atè, yo prèske fin mouri. Paske yo, ou pa wè lòt peyi, la an Repiblik Dominikèn, moun nan ale, l pati, l travay, li fè bèl kay li, l tounen, li vin fè ti granmoun li lakay li. Nou pa wè sa? So jodi an nou menm, lakay pa nou, se kouri ale. Kouri ale. Menm lè nou pa konn kote nou prale, se kouri ale. La, ou annik ap kondi, ou travèse fwontyè. E Malpas, ou rive la, ou wè moun nan di w, mèsi Jezi, m santi m an sekirite. Bon, pou m deyò, pou m santi m an sekirite, pou m lakay mwen, m pa ka gen sekirite, sa se yon derespektan, monchè. Sa se yon derespektan. Yon gwo derespektan. Pou m lakay mwen, pou m kite lakay mwen, m al kan yon moun pou m di mèsi Bondye, m an sekirite. Poukisa? Pwòp Ayisyen parèy nou ki pa vle n viv la. E m mande w ki kondisyon? Mwen menm m ap di nou sa chèf zòn yo. Bagay la pa bon ni pou mwen, ni pou nou. Oke? Li plis pa bon pou mwen, m konn sa. Men li pa bon pou nou tou. Paske gen yon kòb e Izo ki te pran plak YouTube e ki t ap fete pil chèn li nan kou l moutre lajan. E jodi an, si Izo pa t kreye tout elmi sa yo a popilasyon an, li pa t ap konsa pou li. Li t ap plis kale kò l andedan vilaj la. Ou konn sa m vle di w? So, li pa t ap konsa pou ou. Sa vle di, se yon mesaj nou ka pase pou tout chèf zòn yo. Gon kòb ou gen nan men w. Se bay moun souf, mesye. Bay moun souf. Tout jounen se tiye moun, rache moun, boule moun, pike moun. Rache moun, boule moun, pike moun. An yon peyi ka fonksyone konsa? Anyen p ap fonksyone la. Pa gen anyen k ap fonksyone la. Mwen menm jodi an la, m vin rele tout atis yo. Chèf zòn yo konn rele nou pou n vin jwe pou nou, nou deplase n al jwe. Jodi a e pou nou deplase n al kote. Mesye, e nou k chèf nou. Bon mwen di nou sa jodi an, e nou k chèf nou. Ayisyen pa gen chèf, se nou menm ki chèf nou. Se nou k di nou lè pou nou sòti, lè pou nou antre. Nou ba nou l, nou ba nou l, nou chèf, nou chèf nèt. Ba nou ti chans. E sa nou bezwen. Nou dakò e nou k chèf nou. Ba nou yon chans pou nou fonksyone. Ba nou ti bagay. Ba nou ti chans pou nou fonksyone. Nou bòch, nou ba nou l e nou k chèf nou. Ba nou ti chans. Ba nou ti chans. Paske nou pa ka fonksyone menm. Sa son bagay dwòl. Atis pou m, kounye a pou mwen se peyi a pou m kite pou m al viv yon lòt kote. Pandan e la m fèt, e la m grandi. M gen anpil moun ki grandi ansanm avè m yo mouri grangou. Ah mesye monchè. Mwen m vle nou kwè sa. Nèg chèf zòn yo pa panse nan tèt nou se lanmò sèlman pou n ap tann. Pa mete bagay sa nan tèt nou. Pase m gen anpil m panse nan tèt nou ki di sèl sa k ret pou nou e lanmò. Pa gen sa. Pa gen sa. Chanje, chanje anbyans nan katye popilè yo pou nou wè. N ap gen plis moun ki apwoche bò kote nou. N ap gen anpil biznis ki vin ouvè nan zòn nou. N ap takse biznis sa yo, n ap viv de yo. Jodi a e nou menm ki pou bay lòd pou nou di, lè yon bal tire nan zòn nou, kòman yon bal fè tire? Lè sa nou ka travay de konsè avèk lapolis, m pa konnen, lame, m pa konn sa yo pral fè a. Paske nou pa kapab ankò. Moun ou wè k ap di atake nou, tiye nou yo, se moun ki pa bezwen peyi a mache, yo pa bezwen anyen fonksyone nan peyi a. Paske nou gen zam nan men nou, nou pa egare, nou pap janm kite moun vin atake nou tou. Kounye a, moun n ap voye atake yo a, y ap tire moun yo tou. So se sa nou bezwen peyi a fonksyone. Bon, mesye mwen menm m pa vle l konsa. Se nou k chèf. Derespektan, wè moun sou smat la. Kounye a malere, malerèz. Ta malere, malerèz. Tout moun ki konn zòn nan, pase nan zòn nan pou nou wè kiyès k ap viv ladan l lan. Tande moun, solèy la griyen sou do kay yo wi. Moun yo pa ka viv. Moun kabarè. Moun Akayè. Moun Akayè se jaden. E bagay bannann yo regle wi. Se bagay sa moun yo regle. Ou ka jwenn ti vakabon nan zòn nan ki konn ap fè aktivite bouche wout. Men se sitwayen pezib nèt wi. Ki gen nan zòn sa a. Kounye a men tout moun se vole kouri kite lakay yo. Tout moun se vole kouri kite lakay yo. Bon mwen se sèl sa m t ap di nou. M prale, m p ap ret anpil nan live la, m prale. Men sèl sa m ap di atis yo. Chèf zòn yo, lè yo bezwen nou pou n vin jwe pou yo, n al jwe. Jodi an, se pou nou regwoupe tout atis ki genyen, tout atis ayisyen nèt ki genyen. Nou pral pase nan katye popilè pou n al pale avèk nèg yo. Pou n al pale a chèf zòn yo pou n di mesye, ba yon brek. Ba yon brek mesye, nou pa kapab ankò. Ba yon brek. Nou pa kapab ankò. Li pa bon ni pou mwen, ni pou ou. Mwen, m bezwen konnen kòman yon chèf zòn santi l. Li gen sòlda l. Tout jounen bò kote l l ap bay blag, l annik soti, apre l tande nèg la mouri. Mwen m ta renmen konnen kòman nèg sa yo santi yo. De menm pou mwen, lè m gen zanmi m konnen ki mouri, kòman m santi m. Jodi a la m vekse, se paske m konnen yon patnè m, malere a pa janm nan anyen, nan ti djòb mason l ye. Yo rache nèg la, li mouri. Lè m mande poukisa, m tande goumen pou zòn, misye te lakay li, yo antre, yo tiye l. Mesye, poukisa? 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 Goumen pou teritwa, kot teritwa? Eske m wè nèg goumen yo pran tèl zòn? Eske lavi nèg la chanje paske l pran tèl zòn? Dayè lè w pran tèl zòn, tout abitan ki te nan zòn nan ki serye yo kite zòn nan, yo kite l pou ou. De kisa w viv ladan l? M pa konprann. Men jodi an, si nèg la e chèf zòn li, ou vin nan yon zòn ou jere zòn ou an chèf, ou jere l an vrè chèf, ou jere l tankou pou di. Gen de zòn m konnen ki konn jere konsa. M pa bezwen site non zòn. Gen de zòn m konnen gen chèf zòn ladan l. Moun pa ka fè kadejak sou pitit moun nan zòn sa. Moun pa ka kase boutik moun nan zòn. Ou di tande, Izolan, ou gon ponp dlo la, ponp dlo la bay 10 goud chak mwa. M ap bay 10 goud chak mwa, paske m konnen ponp mwen p ap gen anyen nan zòn nan. W ap jere ponp lan. Se sa k on chèf zòn. Men lè w kanpe an chèf zòn, se ou bezwen lajan. E kòmsi, pou mwen menm, m di nèg sa yo gaspiye lajan. Paske nèg yo fè lajan, nèg yo moutre lajan sou entènèt, w ap wè lajan, ou wè bagay, nèg y ap moutre bagay, y ap fè bagay. Men mesye, ba on trèv, di oke, m ba on brek pou 1 an, m a rekòmanse ankò. M ba on brek pou 2 zan, m a rekòmanse ankò. M ba on brek pou 3. Nou frap, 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 frap,